Tout moun, n ap swete yo ankò yon bòn joune. Alò, si se nan maten w ap swiv videyo a konsa tou, si se nan aprèmidi tou, m ap di w bon aprèmidi. E m ap di nou ankò yon fwa le bienvenu tou. Ok, donk m fè nou tout swè sa yo. Donk, swè ki mache avè l la. Ok, n ap pran l. Ok. Jan ke n ap gade la, nou retounen pou yon lòt modèl CV. Alò, m panse se premye fwa la m ap fè yon CV pou yon fi, ok? Epi sa k fè n chwazi pòs sa ki se asistant administrativ. Paske nou konnen gen asistant pami elèv nou yo, pa vre? Alò, le vrè non se asistans administrativ. M just mete tit moun nan la, asistant administrativ. Ou ka chwazi mete pòs la oubyen mete tit moun nan. Depandaman de ou menm, ok? Jan ke n ap gade, se yon CV ki trè nice tou. M panse se petèt pi bèl CV a, ok? Si n ap gade la, an fè yon ti zoom back, n ap wè ke se yon CV ki trè nice. Li gen plis ti koulè ladan l, pa vre? Se yon CV nou pran san nou, nou byen prepare l, pa vre? Li gen ti konpleksite pa li, men li vrèman enteresan. E atravè CV sa tou, nou pral aprann kòmsi anpil lòt nouvo bagay, ok? So, jan ke n ap gade, n ap wè ke enfòmasyon yo di kote goch, epi lòt enfòmasyon sou eksperyans, pwofil, etid, sètifika, eksetera, yo sou bò dwat. E n ap gade tou konpetans yo, jan ke nou mete yon ba ki pou idantifye nivo nan chak, ok? Enfòmatik biwotik, asistans administrativ, epi sekretarya, bagay sa yo, ok? Donk, nou mete username rezo sosyo yo la, ok, Facebook, Twitter, epi Delcy, Boost. Si ou vle, ou ka deside mete yon lòt ankò ki se Instagram. Li posib ke lè n ap fè pa nou an, nou mete l konsa tou. Ok, donk, n ap gade mwen, se epi tan pa twò long. Epi, jan, kòm dabitid, nou pral amize nou la, paske jan n ap gade chak CV n fè, CV a vin pi eksitan, gen nouvo bagay nou pral aprann, CV a pi bèl. Donk, yon CV konsa, antanke yon asistan administratif, ou al postile yon kote, ou bay yon CV konsa, l ap fò e difisil pou rekritè la pase, pou pase inapèsi. Non, la, li vrèman di. E sa ki enteresan ankò, se ke w ap fè pati de ra moun k ap bay yon modèl CV konsa. Ok, paske anpil moun ki pran enfòmatik biyotik isit, an Ayiti, ba yo fè l yon ti jan, ou konprann, manke ajou, ok? Nou menm, nou travay nan dènyè vèsyon Office, ok, se 2021, epi n ap ba w bagay modèn tou. Donk, n ap pati, ok, e n ap sispann pale. N ap ouvri dokiman Word nou, ok, si n te ka pèmèt nou pou n fè l konsa. N ap ouvri dokiman Word nou la, ok. Ouvri li. Epi nou pral ouvri yon blank document. Ok, konsa. Epi nan blank document sa la, nou pral kòmanse travay, pa vre? Premye sa ke nou pral fè, nou pral asire nou ke nou dabò nou striktire paj la, ok, kòm dabitid, ou konnen fòk nou striktire paj nou, ok. Paske paj la, nou konnen fòk gen layout ki mache avè l la, ok, donk nou pral nan size, n ap pran A4 kòm dabitid, epi nan margin nan, li menm, nou te gen youn ke nou te predefini, so n ap kenbe li, men ni last custom nan, n ap pran sa, paske si n ap gade la, nou vle kòmsi pou nou trè anndan la. Paske si nou pran narrow, ann gad narrow la pou nou wè. N ap la, ki pa mal, hein, ki pa mal si n ap gade konparativman avèk espas ki kite a. Ok, men nou bezwen plis libète, so n ap pran custom ke nou te fè anvan an, ki se sa. So n ap pran sa pou nou pi alèz, ok? Byen ke nou pa p rive jis nan pwent sa la vre, ok? Epi sa nou pral fè, nou fin fè sa, nou gen size nou, nou genyen marge nou ki predefini. Kounya la nou pwale kounya la dirèkteman nan pou n ap gade modèl la. Donk sa n ap fè, n ap dabò n ap mete pwofil la la. E ke nou wè pwofil la li menm se yon madam ki, alò nou ka mete yon foto ki pi pwofesyonèl, paske ti rad avèk bretèl la pa fin twò pwofesyonèl non, pou m di nou. Mete yon, asire ke w mete yon foto pwofil, oubyen lè w ap mete foto pwofil, ou pa mete nenpòt foto pwofil. Youn pa egzanp, ou mete l avèk yon tèt vès. Kit ou se yon gason ou se yon fi, gen tèt vès ni pou gason ni pou fi. Ok, ou mete yon bèl kòsaj ki trè, trè nòmal, nòmal, ou ka ale an kote, an piblik avè l san pwoblèm, ok. Donk, se sa m t ap fè, ok. Alò, yon vètman ki pi apwopriye. Donk, pou n fè sa, nou prale nan insert, nou prale nan shape, N ap pran sèk la. Men nou konnen dabitid, n ap tape sou Shift epi nou kapab fè yon sèk ki pafè. Ok. Epi kounye a la, nou prale nan outline. N ap voye outline nan koulè sa. Èske nou wè li? Epi tou, nan menm outline nan, nou gon kesyon de weight. Nou ka chwazi weight la la. Sa se de weight ki predefini. Ok, ann chwazi sa pou nou wè si l ap bon. Ann gade. Ok, nou gen dwa menm chwazi youn ki pi laj toujou. Wè, sa ka ale. Ok. Epi kounye a nou nan fill la, nou menm, olye ke nou mete koulè, nou pral met foto. So, nou pral pran foto moun nan la, nou kwè nou gen l nan downloads, si nou pa twonpe nou. E vwala, sa e foto ti madam nan, nou pran li. Epi nou insert li, vwala. Wè, trè senp, nou gentan genyen li la, menm jan avèk orijinal la. Nou wè li? Answit, kounye a la, nou pral gade si li kote nou te vle li ye a. Wè, pa mal. Akote la, kounye a, nou pral ensere yon text box. Jan n ap gade la, nou wè li? N ap ensere yon text box. Men n ap mete de text box pou nou ka gen libète pou nou fè sa n ap fè avèk yo chak. So, n ap tape la. Epi nou rive la konsa. Epi, bon, nou pran Delcy Berousse. Epi, vwala. Epi nou la, epi nou fè l bold. Epi nou pa, kounye a la, alò men sa nou vle fè. Nou pa vle kenbe Calibri a. So nou prale la nan paragraf, nou ouvri sa. Nou ale kote ki, alò se pa la non, nou ale la. Epi nou vle chanje. Ok, nou eseye ouvri la, si nou pa ta jwenn li. Nou al nan opsyon, nou wè kote m ale a talè. Bon, mwen eseye. Mwen si m pa ta ban nou fè nou wè sa m bezwen nou an byen. E kòmsi nou vle kenbe pa defo a, se, ok, vwala. E nou pa vle kòmsi kenbe Calibri a, nou vle Arial la rete pa defo. Pou fè sa, ou gen opsyon la, ou ka ale dirèkteman nou wè nan layout, si l pa ba ou li. Nou ale la. An nou gade kote li ankò. Paske nou pa vle tout pou n ap pede chanje l konsa. An nou gade la pou nou wè. Opsyon. Ok, se pa grav, nou pa bezwen tèlman nan pede chèche li, men li ta sipoze tou prè nou an la. Ann gade pou nou wè. Ann kite li. Bon, sa ke nou bezwen fè, nou vle anpil nan yo, nou kite yo, kenbe yo Arial, ok? Ok, so n ap kontinye la. Donk, pou nou fè li, n ap sèlman asire ke nou tape sou text box sa la, epi nou pran Arial la. Men pou sa, m kwè ke n ap kenbe li, ban m wè la, èske n ap kenbe li avèk Calibri a? Ann wè. Bon, li pa vrèman enpòtan, non. N ap kenbe l a Calibri a. Enhen. Calibri a. Epi n ap ogmante l la. E vwala. Nou pi renmen fòma sa. Èske nou konprann? Ok. Ann gade pou nou wè si size la match. Ok. E vwala. Èske nou oblije fè li? Ann wè. Ann al nan Arial la ankò. Non, non. So, n ap toujou kenbe li, si n kenbe li Arial, ann voye l bold. Non, e pa sa n bezwen an. So, e Calibri. Ok. Epi, n ap retire sa. Men nan kounya sa ke n ap fè, nou pral asire n ke font ke n pran an la, èske li match. So, n ap retire outline nan anvan. No outline. Epi n ap konpare l avèk orijinal la. Ok. Sof ke n ap gade orijinal la pa osi laj ke sa. N ap sèlman ogmante nan font pou nou, petèt nou gen dwa jwenn sa n ap chèche a. Wè, wè. E ann wè la. N ap fè yon redwi ladan l. Tou piti. Ok. Epi n ap redwi sa la. Men nan kounye a nou pral mete yon lòt text box ankò. Mete l tou jis anba la. Epi, m ap tou korije l la, olye m mete assistant administrative, n ap mete assistance administrative, ki se non pòs la de referans. Ok. Assistance administrative. Ann tou retire outline nan, nou pa bezwen outline. Konsa. Epi n ap fè yon ti ogmante nan tay polis li. Ok. E vwala. Epi bon, n ap fè yon ti avanse la. Apre sa, nou pral asire nou ke, bon, nou la. Epi n ap tou, gon bagay m potko janm montre fè, n ap gwoupe yo. Ou ka gwoupe plizyè eleman ansanm nan dokiman. Pou fè sa, ou tape sou, mwen asire ou tape sou, sa di sa ki, ann di sa ki kontni l lan, sa ki kenbe l la. Sa, n te ka rele gran kare sa, se container, ou tape sou li la. Sa di sa ki ranfème l la. E ou tape sou kontwòl, epi ou desann, desann, ou chache nan alantou lòt ou bezwen mete ansanm avè l la pou bezwen gwoupe l la, jiskaske ou wè ti siy plis la parèt konsa, epi ou fè tap, ou tape l tou. Epi pandan ou kite dwèt ou sou kontwòl la, pandan ou pral leve l, ou tou fè klik dwa. Ou wè l? M pral leve l la, hap. Fè klik dwa. Bon, m rekòmanse avè nou. Ou wè l, m fè sa. Sou kontwòl, epi m al la, m jwenn siy plis sa la. Hap. Epi m fè klik dwa. Pandan m ap leve kontwòl la, m tou fè klik dwa. Epi m jwenn gwoup, m gwoupe l. Kounye a la, w wè, lè m seleksyone sa la, m ka seleksyone tout ansanm, m ka bouje yo ansanm, ok. Yo ansanm la, m gwoupe yo. Trè fasil. Revize videyo a pou n kapab wè egzakteman jan ke m fè l. Men ki pa anpeche, mwen kapab toujou modifye chak sa yo youn endividyèlman, ok. Nou wè li? Li pa anpeche m modifye chak endividyèlman, sof ke yo gwoupe ansanm. Si m ap move, m ka just tape sou gran an la, epi mwen move yo. Ok, guys? Se osi senp ke sa. Mentnan, kounye a la, sa ke n ap fè, nou pral gade toujou. Nou pral desann nan pati sa la, ki se pati kote met pwofil, etsetera. La, nou pral aprann kòman pou n ensere ikon. M kwè petèt, èske se premye fwa n ap itilize ikon? Si se pa premye fwa, donk n ap fini pa vin pi abitye avè l. Men dabò, fò nou asire n ke entènèt nou aktif. Esperon ke entènèt la pa lan. Ok. N ap kite entènèt la aktive la. Ok. Paske n ap gen pou nou ensere ikon, etsetera, bagay sa yo. Donk, n ap bezwen yon koneksyon entènèt pou nou fè sa, ok. Donk, vwala. Mentnan, sa ke n ap fè, nou pral ensere yon lòt text box ankò. N ap gen la, konsa. Alò, l ap pi ba, wi. M pral yon ti jan mete pi ba, sèt. La, konsa. Epi la, m ap make an gran lèt, mon profil. Ok. Epi kounye a la, m ap asire m ke mwen chwazi Arial. Ok, Arial. Epi m voye l bold. Ok, menm jan ke n ap gade sa la. Èske nou wè li? So, sa ke n ap fè, n ap kenbe pwofil yo avèk Calibri. Ok? Epi n ap kenbe tèks yo avèk Arial. M wè l pi nice. N ap fè yon ti ogmante l la. Ok, nou voye l 14. Ok, epi n ap retire outline nan. Konsa. Epi kounye a la, nou pral nan insert, nou pral ensere ikon nan kounye a. Ikon n ap mete a se yon ti ikon pwofil. Depandaman de vitès entènèt ou, li ka pran plis tan pou l load, men pa m nan vitès la pa mal maten an, so li bagay. So n ap desann kounye a la, n ap desann, nou pral chèche yon ikon pou pwofil, kòm se yon ikon k ap idantifye kòm pwofil. Ok, so n ap desann konsa la. Lè nou jwenn yon ikon ki sanble avèk yon pwofil, n ap pran li, ok. Li p ap difisil pou jwenn paske m konnen li fè pati de lis la la. E vwala, sa se youn. Nou seleksyone li. Epi nou pral mete li la. Nou wè, sou ti siy sa la, lè n tape sou li, ou ka al la nan pozisyon, l ap ba ou l sèt, men l ap tou ba ou l la tou. Epi w al nan sa ki make square la, liy pou l kapab rete anlè. Ok, epi n ap redui nan gwosè la. Jiskaske nou jwenn gwosè ki satisfè nou an. Epi nou mete l la konsa. Nou wè li? Trè, trè, trè senp. Èske nou wè l? Epi anvan menm mwen regwoupe sa, m ap fè kontwòl C, kontwòl V, m ap pran sa la, m ap mete l, m ap rezève l, mete l yon kote la konsa. Paske m pral bezwen menm fòma sa, menm tay polis la, menm font lan, menm, ou konprann, yon pakèt bagay ki komen m ap bezwen, so m kenbe l la. Kounye a sa li menm mwen pral gwoupe yo, ok? Jan ke n ap gad sa la, m pral gwoupe yo. Pou m fè sa, jan m te fè premye a la, m ap tape sou sa, e m kenbe kontwòl, e m pase souri a nan zòn la yo, sou dezyèm eleman m bezwen seleksyone a. Nou wè li, m tape sou li. Epi kounye a, pandan m pral leve kontwòl ankò, m fè menm jan an, pandan m deyò la, konsa. Epi m fè kontwòl pandan m ap leve men m, wè. Epi m fè klik dwa, epi l tou monte, m fè gwoup. La yo gwoupe ansanm, e l ap anpeche kòmsi yo ap moun y ap move agoch adwat. Èske nou wè teknik lan, ok? Donk se konsa pou fè l. Epi nou mete l la. Nou pral ensere kounye a yon lòt text box. N ap pran l la konsa. Se la nou pral sanse mete kèlke detay, yon ti rezime de nou tou piti. Epi nou pral la nan orijinal la, nou pral kopye tèks sa ke nou gen la. Epi nou fè kontwòl C. Epi nou vin la, nou lage l. N ap wè ke m pa vle twò pèdi tan nan fè l, paske gon pakèt bagay m ap fè la, se a nou gentan abitye deja, so nou p ap tèlman pèdi tan, paske si m pral ban n detay pou chak ti bagay, n ap tèlman pase tan nan sa, paske se yon ti, jan w ap gade l la, li gen ti konpleksite pa li, ok. E vwala. Epi la, nou chwazi Arial pou li ankò. N ap chwazi Arial pou font lan. E vwala. Epi kounye a nou pral asire ke n met tèks sa, text box sa nan nivo ke n bezwen nan. La. Epi n ap retire outline nan ankò, donk kòm dabitid, epi nou voye l trè senp. But, bon bagay n ap fè, nou vle gade lajè la la konsa. Epi nou te kenbe tèks la jistifye, konsa, pou l pi bèl. Epi n ap retire outline nan ankò. Genlè talè nou pa t retire l vre, se no outline. E vwala. But, si n ap gade n ap wè ke m te fè pati tèt pwofil la pa twò alinye avèk tèks la, so nou pral korije sa. N ap pran l la. Nou wè nan ki nivo chak fwa nou oblije ap pede deplase sa yo. Donk, imajine ke nou ta oblije. Wè la, n ap wè, ok, ki pa grav, hein. Not a big deal. Nou pa vle modifye anyen nan sa. So, nou sèlman vle avanse l. Vwala. Kounye a la, sa ke nou pral fè, nou pral, nou mete yon ti dekorasyon akote a la, jan ke n ap gade orijinal la. Men nou vle fè li nan fason pou l alinye avèk sa. Pou l fè li, n ap asire n ke n fè yon ti voye sa lòt bò ankò. Konsa la. Ok. Epi la nou pral mete l. Men, sa ke nou vle fè, pou nou fè l pi senp, nou pral fè kòmsi nou ap inyore pati sa yo. Nou pral kontinye mete kontni toujou. Poukisa nou pral wè, paske m pa ap fè back and forth kòmsi ap tounen nan sa, al nan sa. N ap kontinye toujou avèk menm desann sa la. Nou pral nan etid la kounye a. Ok, etid, m te di nou sa, m ap pran sa, m ap fè kontwòl C, kontwòl V, m pran l, m desann avè l. Sof ke la kounye a la, m pral mete yon lòt tit ki se etid. Ok, m ap mete mes études. Mes études. Ok. Epi, lè n fin fè sa, nou pral la ankò, nou pral nan insert, icon, nou pral chache yon ikon ki gen rapò avèk yon, ou konnen, bagay, ti chapo moun yo konn met nan tèt yo a lè yo met tòj la. Ok, il signifie lè moun nan gradye, bagay sa. Se sin sa yo konn plis pran pou etid. So, nou pral chèche youn la trè vit. Lè nou jwenn li, n ap mete li la pou nou ka, ok, vwala. Trè vit nou gentan jwenn li. Epi nou pral fè menm jan la. Nou konn ti repetisyon an deja. Nou pral la, n ap chwazi square. Epi n ap kapab desann pou nou manipile li, pou nou chanje gwosè li, etsetera. E vwala. Li. So, n ap fè yon ti monte l, n ap fè yon ti avanse l, jiskaske nou satisfè de jan nou bezwen l lan. Ok. Vwala, epi nou pral fè menm jan ankò, tape sou li, peze kontwòl, n al la, tape ankò. Nou leve dwèt nou sou kontwòl pandan n ap fè klik dwa. E vwala. Nou gwoupe yo. Èske nou konprann? Trè senp. Men a note ke mwen menm se pa souri òdinatè m nan m itilize, m gen yon souri ekstèn. Donk li aplike menm jan an tou. Ok, li trè fasil. Ok, se menm bagay la. Donk, kounye a la, sa ke nou pral fè nou menm, nou pral asire nou ke nou asire ke sou menm liy la. Ok, e vwala, konsa. Mentnan, sa li menm, nou pral ensere yon text box, paske n ap gade la, n ap bezwen met kontni sa yo. Ok, so nou pral ensere yon text box. Men sof ke text box sa ap yon ti jan diferan pa rapò a sa ke n ap fè l from the ground up. Vwala, n ap mete li, l ap rive nan limit sa, konsa. Mentnan, kounye a la, jan ke n ap gade, nou gen ane a ki devan, epi non lekòl la anlè la, epi answit, alò, pòs la, dizon, pwofesyon w aprann nan la, epi lekòl ou te aprann nan anba la, ok? So, nou pral respekte menm fòma a la. Pou nou fè sa, n ap mete ane a ankò, epi kounye a n ap kòmanse depi nan ane resan, pou nou ale pi devan, ale pi dèyè. So, 2021, 2022, te nan CG Educa, n t ap aprann enfòmatik biyotik, pa vre? So, 2021, 2021, ayayay, 2022. Peze tab la pou nou rive nan zòn la yo. Nou t ap aprann enfòmatik biyotik. N ap sèlman kopye sa. Epi nou vin la, nou lage l. Epi nou peze enter, epi nou avanse, nou fè tab jiskaske nou rive la ankò. Epi nou pral mete kounye a la, non lekòl la se CG Educa, nou just kopye li. Ok. Vwala, mete l. Ok. E vwala. But, sa ke nou anvi fè anvan nou menm n ale pi lwen, e an nou fin voye sa bold, epi nou pran font lan, se te Arial, ok, je crois. Ouais, Arial. So, n ap fè yon ti avanse sa la, ok. But, sa ke nou vle fè, nou vle redwi sa tou, n ap voye l 10. Sa se yon bagay. Dezyèm nan, se ke nou prale la, nou vle redwi l pou nou fè l pi pwòch. Ok. Nan line A. Ok. Yo trè pwòch la, ok. Paske nou sèlman vle, nou pou bay espas la, n ap peze enter pou yo pwòch, menm jan ke n ap gade sa la. Èske nou wè li? Ok. So, n ap pran kal la kounye a la, nou fè bold. Ok. Avantaj nou gen, n ap sou kou a la, nou ka retounen videyo a, tout sa nou wè nou poko kenbe byen, nou just retounen gade. Ok. Donk nou gen fòma sa kounye a. So, kounye a sa n ap fè, nou pral sèlman kopye tout sa, nou fè kontwòl C pou ekonomize tan nou. Nou gen tou wè fòma a deja, nou desann pi ba la konsa, nou fè kontwòl e paste, epi nou just mete opsyon la ki se kominikasyon, nou kominikasyon. Donk, yon moun ki se yon asistant administratif, fò gen enfòmatik biyotik sou ou, fòk ou genyen bon langaj, fò gen yon art de fò konn pale, fò konn kominike avèk moun, ou bezwen sa yo. E pa sèlman asistans administratif la sèlman, ou bezwen sa yo. Gen de konpetans siplemantè sa ou bezwen tou, ok? Donk, m tou ban poul sa la. Kominikasyon, ok. Alò, m p ap fè djòlè non pou Maurice non, se jis ke se non lekòl ki rekoni, donk m panse n ap konnen sa k fè m tou mete l la. Maurice Kominikasyon. Ok, donk, Maurice Kominikasyon pa peye m. Si yo vle ka, yo ka voye yon ti chèk pou mwen. Men yo pa peye m pou sa, ok guys, m jis bezwen yon lekòl m konnen k rekoni nan kominikasyon, m mete li. E ke m panse n ap ka relate avè l, ok. E vwala, epi la ni menm n ap mete asistans administratif la. Sa ke m mete l nan dènye, se paske m ap asime ke kòmsi se premye sa nou aprann, answit nou mete lòt konpetans sa yo, siplemantè sa yo sou li, ok? Chak, w ap wè chak fòmasyon resaman sa yo, w ap wè se 1 an, poutan lòt la li dire 2 zan. M kwè asistans administratif se 2 zan sa dire. Yon bagay konsa. Donk nou ka fè rechèch pa nou. 2020 a 2021, se te pou pa pou kominikasyon. Epi la pou asistans administratif li menm nan, nou te pran CPJF, se te 2018 a 2020. Ok. Epi la li menm nan, se la nou pral vrèman pran asistans administratif la. Asistans administrative. la, CPJF, ok. CPJF tou, se yon lekòl tou, yon lekòl ki trè popilè nan domèn sa. Chaje lòt ankò, gon pakèt lòt gen, ok, USB bay li tou, et cetera. M pa fokis sou lekòl m pre, sèl sa m fokis sou se G-Educa, paske se G-Educa ban m bon bèt la. Men lòt yo, m lese nou chwa, chwazi sa ki bon pou nou, sof ke m mete l pa egzanp, pou egzanp, ok? CPJF, je crois, si m pa twonpe mwen, ok. E vwala, nou sanse gen fòma a la, e nou pral retire outline nan ankò. Ok. Epi bon, ranje l la konsa. Ok, ann gade pou nou wè si l sou menm liy. Fè yon ti monte. E vwala. Donk, nou sanse vle nice la. Ok, guys. Ok, n ap pousuiv toujou. Kounye a nou pral nan eksperyans lan. N ap wè m pa twò pèdi tan nan eksperyans ankò. M gen dwa jis mete non antrepriz la, m mete kèlke bagay. Bon, nou menm se yon modèl m ap fè, ok, donk m pa vle twò fokis sou sa yo, ok guys. Pa fokis sou le fond, c'est la forme, ok guys. So, nou pral pran sa ankò, n ap fè yon copy, paste, nou pran tit la ankò, nou desann. Nou wè jan ofirammezi nou pral, n ap travay pi vit. Se paske m konnen gen de ti bagay, m konnen m gentan abitye avè yo, sa vle di ke m pa bezwen nan twò pèdi tan avè yo. Ok guys, so, vwala. Epi n ap, san m pa veye, se pa grav, se pa grav. Ok, la konsa. Ok, epi la li n ap mete mes expériences. Mes expériences. Ok. Epi bon, nou konnen nou pral pran ikon. N ap pran ikon, yon ikon graf. M pa konnen si eksperyans gen e aksan egi. M mete li. Si l pa gen la, korije l, ok, guys. So, pa jije m pou fransè a, nou menm n a korije l. M konn gen moun ki fò nan fransè nan kou a la. Pa vre? Nou pral chache yon graf la pou nou kapab eseye dezinye eksperyans la. N ap chèche la yon graf. Yon graf ki, yon graf pwogresyon, ok. Ann gade la. Nou ka al pa kategori tou. Paske gon kesyon de kategori tou. Ka ale nan. Analytics, Analytics, w ap jwenn li la. E sa n ap pran, n ap pran sa. Fòk se youn kòmsi n ap fè pwogresyon. Ok. Epi bon, nou konn metòd la deja. Epi n ap desann avè li. Ok. Epi lè n rive la, n ap redui li nan gwosè n bezwen an, nou plase li la, ok. Jiskaske nou jwenn, nou mete l jan n bezwen an. Ok. Epi bon, sa nou pral fè kounye a la, nou pral asire n ke nou gwoupe yo ansanm. Pa vre, guys? Ok. E vwala. Epi, piske nou fin gwoupe yo, nou ka vire l jan n vle la. Epi kounye a la pou eksperyans lan, n ap wè ke se yon tèks bòs ki trè senp, se jis yon paragraf e yon ti tit. Ok, donk sa ke n ap fè, nou kapab kenbe li nan yon sèl text box. Pa lapenn pou n gen yon bagay, so n ap pran, alò, de text box pou chak eksperyans. Vwala. Konsa. Epi, premye a se Adsga Production, ann kopye l la. Bon, men non sa m chwazi yo, menm, m pa konn sa yo vle di. M just rete konsa, imajine yon non. Paske si m ap chwazi non konpayi, m ap fè twòp pwomosyon, yo p ap peye mwen, yo p ap voye ti chèk la pou mwen. So, m chwazi yon non, ok, m chwazi yon non. E vwala. Epi bon, n ap pran Arial. Epi, ou konnen mwen renmen kenbe tit yo Calibri. Ban m kenbe l Calibri, tande. Li bèl lè tit yo Calibri. Yo gon ti fòma won, mwen renmen sa anpil. Ok. Epi lè n ap desann la, kounye a nou pral mete tèks la. Tèks la n ap sèlman vin la, nou kopye l. Bon, e pa menm bon tèks li ye. Ok, nou just pale de ki wòl yon asistan administratif. Bon, m ap lese nou nou menm pou nou korije, sa ti bagay n ap korije. But, tèks sa yo n ap met, n ap chwazi Arial. Ok, n ap pran tèks la li menm pou li Arial. Epi n ap asire n ke se tèks ki jistifye. Ok. Ignore all. Epi la, epi n ap retire outline nan. Nou wè li, m retire outline mwen. Epi kòmsi li vin parèt konsa la, ok? Epi bon, sa ke nou pral asire n ke nou fè, nou konnen detay yo deja, fò m mete sa yon kote kòmsi pou l nan menm nivo avèk tout sa yo, nan menm nivo avèk sa yo. E vwala, n ap fè yon ti monte kounya. Alright, so nou gen la konsa. Kounya sa n ap fè, n ap kopye menm text box sa, n ap fè Ctrl C, Ctrl V, paske nou pa pral repete bagay sa ankò, just desann avè l la. Ok guys. Wè li. Ok. Epi nou gen la. Kounya n ap sèlman chanje non antrepriz la sèlman. Nou menm konnen nou pral pran plis tan pou nou fè l, paske se yon vrè, nou menm se yon vrè CV nou pral gen pou nou fè, men se jis yon modèl m ap ban nou, Tropical Multiservice. Ok, nou menm n ap mete vrè eksperyans nou. Ok. Epi vwala. So nou gen pati sa la. But nou vle asire nou ke sa pli laj. So nou pral ogmante nan lajè sa konsa. Ok. Epi an nou se n ap fè yon ti zoom an aryè, n ap wè ke CV a gentan kòmanse pran fòm li la, hein. Sa nou panse? CV a kòmanse pran fòm li, wi, guys. Ok. So, vwala. Men nan, nou rete kounya la pati pou nou mete pou nou te kapab di, an nou tounen nan gwosè nòmal nou. Nou rete kounya la pati ki gen rapò avèk sètifika yo, ok. Ankò ki trè senp. N ap sèlman al la ankò, nou kopye sa. Bon, nou p ap gen lòt pou nou mete. Ok, nou fè Ctrl C, Ctrl V. Nou pran afè nou. Nou desann avè li la, ok. Epi n ap mete la sètifika, ok, sètifika, si w t al nan seminè, si w t ale nan yon event kèlkonk, paske m konn domèn sa toujou gen yon seminè, yon event, ou konprann, e depandamman nan ki lekòl ou t ale, m kwè CPJF konn renmen fè sa, ou toujou gen yon event y ap fè w patisipe, anpil fwa lè w patisipe ladan yo ba w sètifika, donk si w te patisipe nan yon tèl sètifika, ou ka toujou, yon tèl event, yo te ba w yon sètifika ki pwouve sa. E fè pale de sa nan pati sa. Ou konprann? Tout sa ap enteresan, tout sa ap ba CV a fòs tou, ok? Sètifika. Bon, mete li an. Mete li an. Sètifika. Ok, mete li an o pliryèl, si w ta gen plizyè. Epi la, nou pral chwazi yon logo pou sètifika, ok? N ap chèche youn la. Ok, n ap pran sa. Ok. Epi nou pral pozisyone li jan nou vle pozisyone li. Desann anba avè l. Ok, guys. Nou wè ki jan bagay yo kòmanse pi fasil pou nou. N ap wè pa gen anyen m fè la kounya k ap fè nou ti jan dwòl pou nou paske ti demach sa yo n abitye avè l. Ou wè nou fè anpil modèl CV avè nou. E pa pou san rezon non nou fè anpil modèl CV konsa. Se jis kòmsi nou vle asire nou ke ou jwenn ase de fòma, ase de modèl, ase de modèl pou kapab gen, jwenn pwòp enspirasyon pa w pou fè yo kreye pwòp modèl pa w. Ou kapab kreye pwòp modèl pa w. Ok? Ou kapab fè sa. Epi tou, m fè sa tou se pou mete kreyativite lakay nou. Epi an menm tan tou, depi w voye jou yon modèl se pou w renmen l, ou sipoze ka chita w fè l. San w pa bezwen ap kopye l bagay non. Yo poko gen moun k ap montre w fè l. Depi w voye jou w wè modèl CV a, men w tèlman ka manipile Word, depi w voye je w wè l ou ka fè l. Men menm se konsa, depi w voye je m wè modèl CV a, m gentan wè tout jan m ka fè l. Paske m konn kote m ap jwenn tout opsyon pou m fè tout afè m. Ok? Donk, vwala. Donk, m te vle asire m ke nou sezi sa la. Ok? E vwala. M gen l konsa. Epi la, n ap sèlman pran text box sa konsa. Epi mete l la. Epi non sa n ap mete pa egzanp, m pa konnen, entrepreneuriat event. E m pa konnen kwa. Entrepreneuriat. Entrepreneuriat. Ok guys, si n te patisipe nan seminè sou entrepreneuriat, ok, yon quick course. Ok, donk, l ap enpòtan pou nou mansyone li paske sa ap bay dosye nou pwa. Èske nou konprann? L ap bay dosye a pwa paske yo prefere moun nan, tant moun nan pi byen fòme, se tant li pi bon, li pi bon pou rekritè la, paske li konnen ou gen plis eksperyans. Donk, gen de bagay w ap pi fasil pou adapte w. Yo bezwen sa, yo bezwen moun ki gen plis eksperyans. Ok? E vwala, donk, piske nou gentan fini a pati sa la, pati ki m konnen kon ti jan pi nwizib lan, ki pral fè n pèdi tan an, nou kite l pou dènye. Men le contenu essentiel, nou mete li. Pa tout contenu essentiel yo non. Men, kapab di nou mete 90 pousan ladan yo, pa vre? Oubyen 80 pousan. Donk, si nou fè yon zoom back, n ap wè ke nou gen les essentiels deja gentan fèt la. Men nan kounya la, nou pral travay kounya la, kote a la pou mete rès bagay yo. Ok? So, n ap fè yon zoom. Nou pral travay kounya la nan bò sa. Ok? E vwala. Men si n ap gade, n ap wè ke nan orijinal la, enfòmasyon pèsonèl yo, lòt ti detay mete yo akote. Yo pa, ankò yon fwa, yo pa difisil. Yo pa difisil ditou, men m te kite yo an dènye. Paske m konnen, m te vle si m ap pati pou bò sa, m pati nèt. Nou pral mete ti design sa la. Li trè fasil, nou pral wè sa. Ti bar sa, lè n ap mete li, n ap sèlman al la, n al nan insert, n ap chwazi yon ikon. Epi yon ikon n ap pran, alò pa menm ikon non, n ap pran, nou prale nan shape, n ap pran sa, n ap pran yon ti sèk. Epi n ap design li la, n ap kenbe dwèt nou sou shift pou l kenbe fòm nan, n ap fè yon ti boul tou piti. Ok, konsa. Epi kounya la, nou prale, kounya la, nou prale nan shape and outline. Nou pral bay outline nou ti koulè sa. Epi fill la li menm, n ap ba l yon ti koulè konsa. Trè pal. Men, nou pral asire nou ke nou fè yon ti ogmante nan gwosè a la. Ok. Epi nan fill la, nan fill la, nou ba li ti koulè sa. Epi nan outline nan, nou ba li koulè sa. Wè, nou sanse gen l konsa, menm jan avèk orijinal la, ok. Kounya la, sa nou pral fè kounya pou nou kreye ilizyon an pi byen, nou prale la, nou prale jan n ap itilize opsyon grouping nan anpil. Nou pran line sa, wè line, e kenbe dwèt nou sou shift ankò, nou seleksyone sa la, nou desann li. Pou li dwat. Èske nou wè sa m fè a? Ok. Kounya sa n te gen dwa fè nou menm. N ap seleksyone l. Nou pral ba l koulè, yon ti koulè krèm nan. Outline nan, n ap ba l koulè sa. Lefèt ke nou pa vle nan repete, n ap rebati sa yo. Konn sa n ap fè? N ap pran de sa yo, n ap mete yo de kote la. Chak sa n bezwen nou pral pran yo la. N ap pran sa, n ap fè copy paste, n ap fè Ctrl C, Ctrl V. Nou pral pran, nou plase l la. Konsa. Epi nou pral pran sa. Nou pral la, nou pral plase l. Nou wè li. Epi nou pral asire nou ke nou mete l jan nou dwe mete l la. Ok. Answit, kounya la, nou prale pran sa ankò. N ap fè yon ti, bon, nou pa ta sipoze fè l konsa non. E Ctrl C, Ctrl V. Alò, videyo sa, l ap dire yon ti tan, petèt inèdtan, konsa, oubyen yon ti bagay anplis. Men n ap fini kanmenm, ok? Ok. Epi nou fè l konsa. Sof ke n ap asire n ke li pa twò o fon, paske fò liy nan kòmsi fon sèl avèk ti boul la, san ke l pa twò antre anndan boul la pou tach la pa parèt. Ok, nou wè l konsa. M pral fè copy paste boul sa ankò, copy paste. Men anvan sa, m ap fè yon redwi, m ap kenbe dwèt mwen sou shift, m fè yon redwi nan longè liy nan, m voye l konsa. Ok, ann gade orijinal la. Ok. Ann do, paske longè a te bon talè a. Epi nou pral mete ti boul la. E vwala. Nou pral fè monte. Donk nou sanse gen sa. Kounya la, piske nou fin gen sa, sa nou gen dwa fè. Alò, m wè sa tras yon ti jan twò long toujou. N ap fè yon ti redwi ladan l. Tou piti. Ok. Lè n fin mete l la. Wè li. Sa ke nou pral fè kounya la. Attends un peu. Nou pral sanse plase l kote nou dwe plase l la. Nou pral fè yon ti avanse l tou piti. Pou nou fè sa, dabò n ap asire n ke nou seleksyone sa yo pou tout gwoupe ansanm. Wè, menm nou konn prensip yo deja. Ok, se menm prensip yo nou pral aplike. Ok. Nou konn prensip yo, donk se menm prensip yo nou pral sanse aplike la pou nou gwoupe yo. Ann rekòmanse ankò. Ok. Bon, bon, defwa lè w ap seleksyone sa, l pral ba w ti pwoblèm tou piti, men fòk ou byen pran swen paske fòk w gen pasyans pou li. Ou konnen eleman yo trè piti. Wè l ap ba w sa, men ou konnen deja w ap leve kontwòl, ou fè klik dwa. Ann rekòmanse, wè la. Nou wè jan l ap, jan l nwizib, sa fè m te di n talè, m te kite sa pou dènye, paske m konnen ke, ann seleksyone sa anvan, nou kenbe sou kontwòl. Nou al la, nou seleksyone sa. Seleksyone sa. Epi nou gwoupe l la. Pou nou tout gwoupe ansanm, nou ka move li jan n vle. Kounye a la, nou pral asire n ke nou mete l nan nivo a menm, menm sou liy avèk sa. Ok? E lè n asire n ke sou liy, nou gen dwa fè yon ti monte li tou, tou piti, ok, tou piti. Epi kan nou satisfè de sa, jan l parèt la, epi nou kite l la. So nou pral eseye fè lòt yo kounye a pi vit. Nou wè jan l nwizib, sa vle di fò nou gen pasyans. Men lè l fin fèt tou, li vrèman, vrèman, vrèman nice. Se jan ke n ap gade orijinal la la, li trè nice, jan lè l fini, li trè nice. So nou pral fè dezyèm nan kounye a sa. Menm jan ankò, sof ke nou deja gen modèl yo la. Ok. Nou konn prensip la, kontwòl C, kontwòl V. Desann la. Sèt fwa si nou pral tou fè longè la. Ok. Nou pral desann avè l. So, nou pral monte nan zòn la e konsa. Epi nou pral tape sou shift, n ap chèche longè nou bezwen an. Ok. Nou sanse gen la, epi sa ke nou pral fè. N ap pran ti boul sa, n ap fè kontwòl C, kontwòl V. Nou gen premye boul. Nou pral plase boul la. Ok. Nou pral pran lòt boul ankò. Kontwòl C, kontwòl V. Te di nou sa, se yon ti pati ki yon ti pe mande pasyans. Ok, guys. Men lè l fini tou, ayayay, se bèl bagay, se trè bèl bagay. Si n ap gade la, n ap wè ke m pral, vwala, ok. Pa lapèn non. Vwala. Ok, n ap desann. Ok. Lè l fin pozisyone kote n bezwen l lan, lè n satisfè de pozisyon an, n ap kapab kounye a la gwoupe yo. Fò nou asire yo nan bon pozisyon anvan n gwoupe yo. Oubyen, lè n di pozisyon an, yo byen, boul yo byen chita sou line lan, sou liy nan, ok. Lè nou fin asire n sa fin byen fèt, nou kapab kòmanse pwosede avèk regwoupman. Kounye a n ap tape sou ti boul la, peze kontwòl, tape sou sa, tape sou sa. Ok. Tape sou toulède kounye a, si n ap gade la. Epi, pandan nou pral leve, nou konn prensip la. Nou kòmanse ankò, m te di nou sa, l ap trè nwizib paske yo tèlman piti, eleman yo tèlman piti. Nou kòmanse ankò. Wap wè dèfwa lè w pran l ou pa sezi l vre. Ann nou pran nan mitan anvan. Peze kontwòl, nou pran sa anlè a. Epi nou pran sa anba a. Atann un peu. Epi nou gwoupe toulè twa ansanm. Men nan toulè twa yo gwoupe. Erezman yo te gentan byen plase jan pou yo plase a. Nou wè li, jan yo kòmanse byen bèl. Epi kounye a n ap file kounye a pou sa kounye a. Men si n ap gade sa, n ap wè ke li menm la m te fè l yon ti jan doub. So nou pral aplike menm prensip doub sa. Ok. Si n fè yon sèl l ap twò long epi l ap pèt twò senp. So n ap kopye liy sa, kontwòl C, kontwòl V. Desann. Answit, nou mete l kote pou nou mete l la, epi nou tape dwèt nou sou, kite dwèt nou sou touch shift la, sou klavye a, epi n ap glise l desann jiskaske nou jwenn longè nou bezwen an. Ok. Epi lè nou jwenn li, Ok. M ap refè sa paske m ap undo l paske, ok, shift. E vwala. Nou pral pran ti boul yo. Men sof ke li depann de nou. W ap wè la menm, pandan m ap fè l, m al fè yon erè, mwen pran tout longè sa, m te gen dwa just kite sèl grenn sa konsa, epi m fè doub la. Ok. Sèlman m t ap sèlman fè yon ti desann li tou piti la. Konsa. Epi mwen mete boul yo. Li depann de nou. Men m wè l pi senp, m wè l, dizon, m wè l pi bèl si mwen ta fè l doub la. Se sa k fè m kenbe l konsa. So, vwala. So, n ap desann, nou pral mete li la. Men nou bezwen 2 boul, so n ap tou fè yon lòt kontwòl V ankò pou n gen 2 boul, n ap desann avè yo anba. Ok. Epi bon, n ap pral la. N ap plase li. Bon, konn ki jan nou pral fè sa. Nou pral asire nou ke nou koupe yo youn apre lòt anvan. Si n al eseye koupe tout eleman sa yo ansanm, nou pral wè sa k pral pase. Alò, l ap twò konplike. Lè m fin asire m ke sa byen ranje, m gwoupe l. Apre sa, m lòt la, m ranje l tou, m gwoupe l. Ok? Men nan, nou pral mete ti boul sa. Ti boul sa, li menm, nou kapab chwazi mete l anvan oubyen apre. Se yon sèl l ap ye, l ap komen, l ap pou tou lè de. Donk, m mete l la. Donk, nou sanse genyen l konsa. Men kounye a la, yon fason pou nou ka asire nou ke anba a rete endepandan, n ap tou gwoupe sa. Ok? So, n ap fè menm jan, n ap tape sou sa. Ok, nou konn prensip yo deja. Epi, ok. Nou gwoupe yo. E vwala. Kounye a la, nou ka fè yon ti desann li tou piti. Epi kounye a la, nou pral replike l anba la ankò. Nou pral pran liy sa. Kontwòl C, kontwòl V. Epi nou tou pran ti boul sa tou. Kontwòl C, kontwòl V. Epi n ap desann avè yo. Ok. Paske nou pral bezwen itilize la. E vwala. N ap monte la. Men, nou pral wè sa m pral fè la. Nou wè li, m tou kole l. Epi lè m rive la, m ap tape sou shift. pou m kapab ogmante nan longè la. Men, m rete kwè n ap wè erè ke m fè a la. Erè ke m fè se ke m te sipoze mete boul la la pou l parèt kòmsi 50-50. So, m ap delete sa. Epi sa li menm, m ap fè klik dwa, m ap ungroup li pou m kapab korije erè la. Erè la se ke sa te sipoze pi long. So, m ap retire ti boul sa, m ap tape sou liy nan, m ap tape sou shift, m ap alonje li, m ap voye l la. Konsa, nou wè li. Epi kounye a, m ap retounen mete boul la ankò. Ok, m ap monte. Nou wè li. Epi kounye a la, m ap kapab retounen pou seleksyone sa kounye a la, Ctrl C, Ctrl V. Desann. Ok, m mete l la. Epi m desann. E vwala. Ou wè li? Epi sa n ap fè, nou pral asire n ke liy sa la, li pa twò antre nan boul ki anlè a. Epi tou pa bliye, m kwè sa te gentan gwoupe deja. Non, li potko gwoupe. Lefèt ke li potko gwoupe, ou konn sa n ap fè? Nou te gen dwa menm eseye gwoupe ansanm, men nou p ap fè sa, nou pral ba w pou ki rezon. E paske si n gon modifikasyon a fè pou l pa twò ban n pwoblèm. So, m ap seleksyone sa. M ap seleksyone sa la. Ok. Jan m te di w lan, se CV ki pi konplike a, e pa li ki pi konplike non. Pami tout sa n te fè deja, li ki pi konplike, donk se si ke pral gen lòt ki pi konplike toujou. Men n konnen chak CV n fè ki pi konplike, se li ki toujou pi bèl, donk li vo lapèn kanmenm, pa vre? Epi n ap pran liy sa kounye a la, n ap monte. N ap monte konsa. Imajine w gon cyber café, w ap bay sèvis CV, epi w moutre kliyan modèl sa. Kliyan di w ba l modèl sa. Ou gentan konnen se yon CV ki pral pran yon ti tan. Byen ke w gentan gen modèl, ou pa pral nan redi jan m ap redi a la non, paske w ap sèlman ou konprann, men l ap pi chè, pa vre? E vwala. Epi kounye a la, nou pral pran ti boul la. N ap desann avè li. Mwen konn kijan nou pral fè l. Ban m deplase sa. N ap fin asire nou ke nou regwoupe sa yo pou kò yo ansanm anvan. Apre sa, nou sal vini nou kole l. Tankou se yon pipeline n ap kole. Ok. Ok. E vwala, kounye a wè sa, nou seleksyone l. Seleksyone sa. Nou gwoupe yo. Kounye a nou pral pran sa, kounye a nou vin la, nou konekte tankou se de tiyo, konsa. E vwala. Wè li? L ap pi fasil kounye a menm pou m fè sa m ap fè a. Ok, nou wè li? Kounye a la, m pral just parèt, m regwoupe yo ansanm la, trè vit la, trè, trè senp. Wè la? Lè m mezire tou lè de, m seleksyone sa anlè a, konsa. Pap. E m kenbe kontwòl, epi m al la tou m fè menm jan, pap, epi yo gentan bay la, epi, konprann, epi lè m fin fè sa la, fè klik dwa, epi m gwoupe yo. Kounye a tout fon sèl, nou wè li? Tout fon sèl la, wè li, m ka move yo ansanm, etsetera. Ok? Donk, se fason mwen ki pi senp la. Vwala, nou sanse fè l, li pran ti tan se vre, men lè n fin fè l tou nou wè travay la tou, pa vre, guys? Pou sa li menm, se menm bagay la toujou. Piske n pa gen lòt, n ap pran tou pran tras sa n desann avè l. Sa fè nou desann. Vin la. Desann tou piti. Epi nou fè l pi long. Pa vre? Ok. Epi, ann fè ti redwi nan longè l tou piti. Ok. desann la tou piti. Epi nou pral mete 2 boul yo kounya la, kote nou sipoze mete yo a, ok. E vwala, epi n ap pran boul sa la, n ap desann avè l, men n ap tou fè yon kontwòl C, kontwòl V la, paske n ap bezwen 2 boul. So nou tou fè kontwòl C, kontwòl V. Nou wè li, sa vle di se menm kreye l yon sèl fwa epi m replike l bezwen. Yon fason pou n asire n ke boul yo menm gwosè, epi pou n pa pede ap repete yon bagay plizyè fwa tou, ok. Epi nou pran sa tou. Desann. Desann. E vwala. Nou wè li guys, so nou wè jan l trè senp pou n fè sa. Trè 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 senp. Donk nou sanse fini tou avèk pati sa la. Si n ap fè yon, nou poko fini, paske fòk nou gwoupe sa tou. Paske ou pa janm konn kote w ap tann nan dokiman la, men souri a glise yon kote ou gad wè tout ti bagay sa yo. Lè w wè ti bagay piti sa yo pou di y ap gaye nan men w. Ayayay, nou ka imajine jan sa nwizib, hein. Li toujou bon pou nou gwoupe afè nou. Gwoupe a la, depi w fin gwoupe la, si gen pou deplase, se blòk la k ap deplase. Li pi fasil pou nou korije lè se blòk la k deplase, ke lè se chak ti grenn bagay, ti boul, ti tras. Ayayay, se trè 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 nwizib. So, n ap gade la, nou sanse gen pati sa. Donk, bò sa gentan, bò dwat nou gentan nòmal la. Kounye a nan bò goch la, nou pral mete lòt enfo pèsonèl yo. Donk, n ap kontinye. N ap agrandi sa. Epi, nou pral nan pati sa kounye a, pa vre? Sa ke nou pral fè, nou pral gade pou nou wè ki jan tay polis la ye. Si n ap gade, n ap wè ke tay polis sa, on ti jan, ok, on ti jan, pi gwo ke sa. Men, li depann de nou. Nou kapab kenbe menm gwosè a. Mwen menm, m plis anvi kenbe menm gwosè a. So, m ap pran l la. M ap fè kontwòl C, kontwòl V. M al la. Nou wè li? Se menm jan avèk sa. Menm jan avèk sa la. Ok. Sof ke m ap fè l pli laj, paske m pral mete plis kontni ladan l. Sa k te make se te enfo pèsonèl, ok? Ok. Vwala, m kwè nou te gen yon ikon tou, pa vre? Ann gade pou nou wè. E non, pa gen ikon. Konsa la. E vwala. Nou ka mete li yon ti jan pi wo. Yon zòn la e konsa. Li depann de nou, ok? Epi anba la, sa ke nou mete, m wè rezon ki fè m te mete l pi gwo a. Paske w konnen se bò pa l li ye, donk fò li pi gwo. Pou l stand out pa rapò avèk sa k akote l la, nou konprann? Epi tou m ap fè sa, redwi nan lajè la. Ok, epi la nou pral koumanse, nou pral koumanse travay toujou, pa vre? Men nan kounye a la nou pral mete enfo pèsonèl la, enfo pèsonèl la pral gen yon ti ikon li menm, yon ti ikon kòmsi yon sòt de bagay map. Men pozisyon nou pral nan insert, nou pral nan icon, nou pral chèche li. Epi lè nou tonbe sou li, n ap sanse mete li, pa vre? N ap remake ke sa pran yon ti tan, se pa rapò avèk vitès entènèt la. E si entènèt la yon jan lan, l ap toujou pran yon ti tan. Ok, vwala, li bon la, nou pral chèche kounye a la pou sa ki gen rapò avèk pozisyon. Tankou yon sòt de bagay, tankou yon ti siy pou jeolokalizasyon. N ap pran li, epi pou nou kapab aplike li la. Ok? Donk, ann gade kote nou wè li. Ann nou verifye. verifye ansanm la. Paske ikon yo tèlman anpil. Nou kapab menm eseye chèche li pa kategori. Technology, weather and season. Ok, location, ou pa ka pa wè l la, w ap wè l la kanmenm. E vwala. So, sa ke nou pral fè, nou pral, n ap kite l download paske l ap pran ti tan li. Donk, li sanse fini la. Donk, sa ke n ap fè, nou konnen sa nou fè deja, se jere sa, konsa. Pwopozisyon sa, epi n ap desann avè l. Nou mete l egzakteman kote ke nou bezwen l lan. E vwala. Epi la, nou pral Nou pral sanse mete sa n te ka rele adrès la. Bon, pou kesyon adrès la li menm li, m vle fè yon ti kanpe sou sa, m pale de sa avè nou. Li fakil, lè sa m di fakil sa se jan w ap mete adrès la. Men li toujou bon, jan ke m toujou pale nou de sa, se asire nou ke lè nou ap mete adrès la, se dabò nimewo kote nou rete a, answit e non zòn nan oubyen ri a. Answit, nou mete komin nan. Ok. Answit, nou mete kòd postal la. Ok, se osi senp ke sa. W ap wè se menm fòma sa tou, mwen sanse toujou aplike avè nou, pe enpòt CV m ap fè a. Ok. Kòd postal la li menm, anndan yon komin gen plizyè kòd postal. Pa egzanp, komin de Petyonvil, ou gen wout Frè ki gen kòd postal li, ou gen Peguy-Ville wè ki gen kòd postal, eksetera, eksetera. Donk, se nan sans sa n ap fè li. Donk, si nou ale trè vit la nan orijinal la, w ap wè se sanse menm fòma ke nou aplike. Donk, ann desann. 43 route de Frères, Petyonvil. Men la, n ap wè m pa mete kòd postal la. Li depann de nou, ok? M di nou gen ti moman ou gen dwa fè yon chwa, ok? Ki pa pwoblèm si w pa mete kòd postal la, ok? Anpil fwa, recruiter pa renmen fokis sou bagay kòd postal sa. Nou pral nan insert text, nou pral nan insert. Epi nou mete l la, mete li trè vit. Anndan sa la, nou pral mete tèks nou. Epi bon, fon ti desann sa, jis pou nou kapab ranje li apre sa nan bagay. Epi n ap retounen monte ankò avèk afè nou. Ou wè sa, yon fason pou l pa twò kouvri kou nan, nou wè li. E paske dèyè l la, li gen yon background. So nou prale nan fill, n ap di no fill. Menm si m avanse l la, wè li, li vle fè yon sèl avè l. Ok? M ban nou poul sa. Epi tou n ap asire n ke sa, li kalibre, wi. Èske bezwen Arial? Kalibre. Non. Arial pa se tèks m ap mete. Ok. Epi nou pral redwi tou nan, n ap voye li 10. Ok. E vwala. Epi n ap retire outline nan. No outline. Epi kounya nou pral ranje l jan ke nou dwe ranje l la la. Epi nou konn abitid la deja. Nou pral asire nou ke, ann nou fon ti avanse sa la, hein. Ann nou desann sa. Ikon sa li te ka yon ti jan pi lòt bò. Pou sa ka jwenn espas li menm. Epi sa tou nou ka avanse l la plis lòt bò tou konsa. Epi ikon sa. Ok, konsa. Epi nou pral ap gwoupe yo ansanm pou yo pa pede ap deplase kite lòt. E vwala. Mentnan nou gentan mete adrès, etc. Kounye a n ap pati kounye a la pou ann fè yon ti desann sa tou piti. Konsa, nou ka fè yon ti desann sa tou. E vwala, ok, nou genyen l konsa. Mentnan nou pral pati kounye a la, jan ke n ap gade la. Oh, nou te mete l bold. Nou te mete l bold. N ap voye sa bold. E vwala, li pi nice. Nou te mete l bold. So, nou prale kounye a la pou telefòn, adrès mail, etc. Donk, telefòn nan ankò, nou konnen toujou ti ikon nou pral itilize. So, ann gade ankò. Wè. Nou pral nan insert, nou prale nan icon, n ap chwazi ikon telefòn nan trè vit. N ap desann la. N ap chache yon ikon telefòn. Ikon telefòn nan li menm ap trè fasil pou nou jwenn li. Pase nou pa kwè l lwen. Ok. E vwala. Ok. N ap wè jan m pran tan m, pran pasyans pou m fè travay la avè nou. M pa sote okenn etap. Ok, m jis vle asire m ke nou metrize sa k ap fèt la. Ok, se konsa m ye. M renmen pran tan m pou m esplike e pou m fè sa m ap fè a etap pa etap. Se konsa m ye. Ok, metòd mwen gen dwa pran plis tan, men l toujou bon. Ok guys, vwala. Epi kounya nou pral make telefòn. N ap insert yon text box, insert yon text box. Epi n ap mete l la. Epi n ap make telefòn. N ap asire nou ke li bold. Dabò li an, wè, li bold. Epi nou plase l, epi n ap retire outline nan, dizon outline nan, epi n ap retire fill la, no fill. Epi nou pral plase l kote nou dwe plase l la. Ok, ready? Epi nou pral regwoupe yo kounya la pou yo pa ap separe de lòt. Men anvan sa tou, nou pral asire n ke tay police la se sa ke nou ta bezwen. Tay police la, nou kapab wè la, tay police la, li menm mwen li 11, bon, se pa grav, 11, sa peut se faire. Vwala. Wè. Sof ke la, telefòn. La ankò, si m fè erè, n a korije l ankò. Telefòn nan, e èske l konsa vre? I don't know. Ban m kite l san aksan. Ok. Telephone. Epi, nou pral regwoupe yo ansanm. Vwala. Epi, kounya la nou pral mete yon lòt text box jis odesi ki pral genyen odesou, sa di anba li. Pral genyen nimewo telefòn moun nan. Plis 509 41 01 02 72. Epi nou pral mete li la anba la konsa. No outline, comme d'habitude. Epi no fill. Nou vle pou l clean. Ok. Konsa. Kisa ankò? E nou se fòma la, n ap kreye yon ti espas. Epi, nou te pran Arial pou li li menm. Pou li te parèt pi nice. Ok. Ok. E vwala, nou gen l konsa. Mentnan, nou pral mete kounya la, adrès mail ankò. So, sa n ap fè la, sa n ap fè la, nou pral kopye menm fòma sa, nou pral kopye menm fòma, menm, bon, se menm tèks la, sèt, n ap pran tèks sa la, nou kopye l. Nou pran li, paske se menm, bezwen menm tay polis la. Sa n te ekri la, se te adrès mail. adrès mail. Nou ka kenbe tout menm an majiskil si nou vle. Ann kenbe l konsa non. Adrès mail. Ok, ki pa pwoblèm, ki pa pwoblèm ditou. Epi n ap ensere ikon nan. Ikon pou mail, ki se yon ti anvlòp, yon ikon anvlòp. Ke n ap kapab jwenn trè fasil la, vwala, nou gentan jwenn li, ok. Epi nou pral kou ensere li la. E tout sa, se de etap nou tèlman abitye avè yo, sa, se senp kòm bonjou pou nou, pa vre? N ap redwi nan gwosè l. E vwala. Epi nou sanse gen l konsa. Alò, sa ke n ap fè kounye a, n ap gen kòm devwa pou nou asire n ke yo gwoupe. E vwala. Gade. Epi, n ap kopye text box sa tou, paske se menm tay police la, menm font lan. N ap mete l la, sof ke anndan l, nou konnen moun nan rele Delcy Deus. N ap di Delcy Deus, a commercial, gmail.com. Epi n ap fè ti agrandi sa pou tout kontni an ka parèt. Nou wè li? N ap gade ofiramizi CV a gentan ap fè bèl pwogrè la, nou kòmanse pran fòm CV a la. CV a kòmanse santi bon, pa vre? E vwala. Epi sa n ap fè kounye a la, nou pral asire n ke chak sa yo regwoupe antre yo menm. Sa a, avèk sa regwoupe. Ok, nou wè li. Yo regwoupe ansanm. Pou n ka move yo pi byen. Sa tou, de menm pou sa tou. Men avan sa, fò n asire n ke sa yo te gentan byen gwoupe. Ok, byen gwoupe. Ok, yo gwoupe. Kounye a nou kapab move yo la jan nou vle la pou nou asire n ke yo byen pozisyone. Tankou sa n ap mete l la. Sa n ap mete l la konsa. N ap asire n ke yo sou yon liy ki nòmal. E vwala. Donk, se sa. Mennen, sa ke nou pral fè kounye a la, si n ap gade, nou pral pati kounye a pou rezo sosyo. La li menm nou kapab mete ni Instagram tou. N ap gade si l p ap pran twòp tan, n ap fè l. Li posib ke nou fè paske m kwè m gen ikon. Men, sa ke m pral fokis avè nou la. Nou wè ti ikon sa ke n ap gade la, pa genyen yo sou, malerezman pa genyen li nan library, oubyen yo poko mete l nan library Word. Alò, library Microsoft la poko gen ikon sa yo. Se pou ka chanje koulè, men yo pa ba w ikon rezo sosyo sa yo. Donk sa vle di mwen, mwen te oblije al chèche fòma foto a. Men, pi presizeman, fòma PNG a. Men, mwen gen yon lyen nan deskripsyon modil sa a ki se, mwen kwè lyen sa a rele, ban mwen si m pa ta k rive fè l pou nou la. Mwen kwè lyen sa a rele, n ap gade trè vit. Si m te mete li nan modil 2 a pou nou, yon lyen ki gen rapò avèk tout dokiman n ap bezwen pou nou travay sou Word. E ladan li gen yon lyen m mete ki gen asset yo. M ta di an tout tan se ti bagay n ap bezwen. So, gen yon lyen m pral lese, si l pa la, m ap mete li nan, m ap kouri verifye pou nou la. Ok. Ansanm la. Ok. Lyen dokiman Word. Nan lyen dokiman Word sa, se la, bon, pa menm, m pa menm rele lyen dokiman, okontrè, m pral gen pou m modifye sa. M ap mete sa ajou pou nou. Kote m ap mete yon lyen nan modil 2 sa ke n ap gade la, ki va pèmèt nou pran gen aksè a asset yo, sa vle di, m te kapab di materyèl sa yo. Tèl ke ikon sa yo. Ikon sa yo, se telechaje m telechaje yo, fòma PNG. M pran sa ki bon an, pran yo pou nou, m mete yo nan, m ap mete yo nan yon package apa. Lè n bezwen pou n fè pratik, n ap sèlman ale nan lyen an, tape sou li, n telechaje yo via Google Drive. Ok, guys? Donk, se sa, m ap fèmen sa. So, n ap kontinye la. So, se yo nou pral sanse itilize pou rezo sosyo yo, ok? Donk, pou nou fè sa, se trè senp, nou pral ajoute yo la. Men l pwobab ke nou tou mete Instagram nan si n pa t gentan telechaje li, se pa grav. Donk, n a gentan fè l yon lòt lè. Men si m rete kwè m te telechaje, sof ke m pa t aplike l nan modèl sa ke m t ap fè pou nou. So, m pral bagay. So, n ap fè yon ti bak la pou n gade. Wè, fòm nan, CV a kòmanse bèl la. Sa n ap gade. Fòm CV a gentan bèl. Ok, sa nou pa byen, nou pral retire l, ann tou retire l non. E, non, n ap fon kite l toujou, paske nou gen dwa bezwen pou n kopye l, pou n fè yon lòt bagay. Pa, ann retire l pou n pa bliye l. Ok, kounya la nou pral pran pou rezo sosyo yo kounya. So, n ap fè, sa n ap fè. Nou prale la, nou pral nan insert. Nou prale la nan picture, this device. Nou gon kote m te mete nan pictures, nan computer course. M gen yo la. Alò se, sa se pa web la, m pa bezwen web la, se PNG a ki enterese m. Nou wè li. Nou pran Facebook la, la n ap pral fè gwo. Men premye bagay n ap fè, nou pral pran sa pou fòma square la, pou l anlè, pou n kapab kòmsi manipile. N ap kenbe Nou ka n ap just kounye a gen kòm devwa pou n redui l. Si n ap wè si n tape sou shift n eseye redui l, l ap mache wi, men lè w tape sou sa li ede w kòmsi anpeche l vin oval. Shift epi n ap redui l. Ok. Pou pa pèdi fòm li. La. E vwala. Nou gen la. Kounya lè n fin sanse fè l konsa, nou pral kounya mete sa n te ka rele non idantifyan itilizatè Facebook la. Ki trè senp, w ap mete yon a komèsyal, ou pral nan insert. Ou prale nan insert la. Pran text box la. Epi, a komèsyal, ann fon ti. Epi bon, n ap fè Delcy. Mwen se Delcy Bérous. Ok. Non idantifye toujou gen at la devan. Se sa k fè n mete li. E vwala, konsa. Sa. Epi sa n ap fè, n ap asire n ke li bold. Èske nou konprann? Delcy Bérous, Delcy Bérous. Ok? Wè ti sa, n ap sèlman kopye li paske nou pral mete l a plizyè repriz la. Ok, nou gen la plizyè repriz. Nou pral eseye gade si n pa gen pou Instagram nan tou. Yon lòt moman la. Men n ap tou mete l la. Ou si pase m rete kwè m gen Instagram nan la. Se mwen k pa t mete l nan orijinal m t ap fè a, men m gen l la. Ok. Ok. Men nan kounya la, sa ke n ap gen pou n fè, n ap fè yon ti avanse la konsa. Ok. Nou pral kounya la mete ikon yo. Nou pral nan insert, nou pral nan picture, this device. Ok, nou pral pran LinkedIn. Ok. Tape sou shift, n ap fè yon ti deplase l anvan. Epi, nou pral redwi l. Epi, nou pral mete l la. Ok. N ap wè tout ti sa m ap fè la, se ti bagay ki pran tan yo ye. Men, n ap wè ke lè CV a fin fèt, n ap wè l vo lapèn pou sa, paske N ap reyalize ke nan inèdtan, kèlke minit la, nou reyalize yon CV nòmal la, ok. So, kanmenm li vo lapèn. Epi pou tay polis sa tou, ann gade èske n pa ta ogmante li. Si posib. Ann gade pou n wè. Nou voye l 12. Voye li 12. Ok. Answit ankò, nou pral nan insert. Kounye a n ap pran Twitter. Paske m te gen logo Twitter deja, Twitter. Se toujou menm fòma a. La. Epi nou desann. Desann avè l. Ok. Peze shift epi nou redwi l. Ok. Foto sa yo m pran, se sou Google m pran yo. Sof ke yo PNG, sa vle di yo pa gen background. Moun ki fè grafik ap konprann sa m ap di an, wi. Moun ki fè grafik ap konprann sa m di an. Ok, moun ki fè grafik ap konprann sa m di an. Ok. So, m wè m gen Instagram nan la, so m ap pwofite tou pran li la. M ap tou pwofite tou pran l, m prale nan this device. M rete kwè sa bon, e vwala, Instagram nan bon tou. E vwala. N ap wè ke jan tèks la trè gwo. Pou m redwi tèks sa, se toujou menm prensip yo. Nou konprann? Donk, so, kounye a sa ke n ap fè, n ap redwi ladan menm jan ankò. So, n ap wè ke foto yo gwo, paske se foto wot rezolisyon, men enteresan, w ap wè yo pa gen background, ou ka wè tout dèyè yo. So, se sa ki enteresan ladan, men se foto wot rezolisyon. Trè nice, se sa k fè m konnen n ka pase ti mizè pou nou jwenn yo. M ap mete tout pou nou nan lyen Drive k ap nan deskripsyon modil sa. Ok, guys? Pou n kapab fè pratik e n kapab menm itilize l tou pwojè pa nou. Èske nou konprann? Donk, n ap wè ke CG Educa se bagay pwòp l ap bat pou l fè son fason nou menm pou n gen sa kòm egzanp. Donk, yon moun, e si w pa nan fòmasyon, se ou ki konnen ki sa w rate. Nou jwenn anpil moun ki jije nou san yo poko menm, ki souzestime travay n ap fè a, ok, malerezman. Ki souzestime anpil travay n ap fè a, kòmkwa, lefètke se yon lekòl an liy nou ye, ben, sa vle di ke, bon, nou pa gen kalib, e tou sa, e tou sa. Ou menm ki aksepte peye fòmasyon an, e k ap swiv avè nou la, e ou se yon moun espesyal. Ou konprann, ou se yon moun espesyal. Ok, e se elèv espesyal sa yo nou bezwen, paske se ou menm k ap kontribye nan ede peyi a avanse, paske ou konnen ke nan è sa n ap vanse a la, nou pa ka sèlman rete nan bagay tradisyonèl, fòk nou evolye, pa vre? Ebyen, vwala. Donk, ou fè pati de moun ki aksepte evolisyon. Men gon pakèt ki pa kapab, yo pa ka adapte yo vre. Ok? Donk, ankò yon fwa, n ap di w felisitasyon. Donk, sa ke nou pral fè kounye a, piske n gen lyen rezo sosyo, nou pral bat pou n gwoupe yo. Gwoupe yo la. Ok. Ok, nou fin gwoupe sa, nou pral gwoupe sa tou. Ok. Nou pral gwoupe sa kounye a. Nou pral gwoupe chak grenn. Answit kounye a nou pou nou ka aranje yo jan ke nou bezwen an. Nou konprann? N ap fè de menm pou sa tou. Piske yo fin koupe kounye a la, nou pral ranje yo kòmsi yon fason pou l pi nice. Ou konprann? Ok. E vwala. Nou wè li? Alò, kounye a la, nou menm, nou pral fè yon fason la pou nou mete l o milye. Nou konn sa nou pral fè pou nou mete l o milye, nou pral wè taktik la. Lè n asire n ke espas yo la ki twouve ant yo chak la plizoumwen pafè, nou pral bat pou nou regwoupe tout ansanm epi pou n asire n ke yo twouve egzakteman o milye. Vwala. Nou wè li sa m pral fè? Mwen seleksyone sa, talè pou m fè yon ti desann sa tou piti. Li poko bon non. E, ap fè yon ti redwi nan. E vwala. Kounye a sa n ap fè, ok. Nou pral regwoupe tout sa ansanm kounye a. Nou gen chwa, nou kapab pa deside fè l, men m pral montre n sa k fè sa, paske se, wè kote ti siy plis la parèt la, w ap fè kontwòl. Kote m wè siy plis la, m fè kap, m te pile. Epi m al la ankò, m chache siy plis la ankò, kap. M al la ankò, kap. Epi kounye a la, fè klik dwa, m koupe tout ansanm. Wè li kounye a la, m ka move tout sa yo nèt kounye a la, pou m asire m ke l twouve li egzakteman o milye, pafètman o milye, konsa. E vwala. Nou wè li? Kounye a la, si m ta fè yon zoom an aryè, n ap wè ke li parèt konsa. Donk, nou gen ansanm de lyen rezo sosyo yo la. Ok, Delcy, Berrousse, ok. Epi bon, kounye a nou rete sèlman kounye a la pou konpetans yo. Ok guys. Pou konpetans yo ankò, la tou nou gen sa rele yon sòt de teknik nou pral itilize ki pa konplike ditou. N ap wè ke sa se yon videyo ki dire 1 è de tan e demi. Sa vle di nou gen bagay nan men nou, nou pran le tan pou nou swiv paske m pa renmen fè plizyè seyans nan sèl bagay. E li pral ap pran plis ke 1 è de tan. W ap wè si se yon CV tou m te di konsa ke m ta pral la avè l, se si ke m pa t ap ko prèt fini. Men, gras a Dye, nou gentan pral fini la. Nou dènye ti sa sèlman. Sèl ti sa k trè senp. So, nou prale trè vit la. N ap pran tit lan la ki se konpetans. N ap pran l nan gwosè sa. Epi, ban gade yon bagay ankò, si gen lòt erè n fè. Vwala, ok. Konpetans, nou kopye l. Nou pran li, nou desann avè l. Mete l la, konsa. Sa la, mete konpetans. Ok. Ka mete mes compétences, ka mete konpetans. Ok, sa va depann de nou, men konpetans san l pa gen, pa gen anyen tou. Ok. Ok, jan ke mwen fè sa la. Mwen fè orijinal la la. Wè li? Epi kounye a la, anba li, nou pral mete, nou pral gen anviwon 3 ti kaz e chak pral di nan ki nivo pou chak. Premye a, n ap gen se, nou pral insert text, yon text box. N ap gen fòmatik biyotik. Biyotik. Ok, ann gad si pa gen erè. Epi, n ap asire nou ke se Arial nou pran. Vwala. No fill. Ok. Epi bon, sa n ap fè kounye a, n ap pran sa, n ap replike li, Ctrl C, Ctrl V. N ap mete l yon kote la, la n a gentan pran li. Ok. N ap retire outline nan. Ok. Kounye a nou pral ensere kounye a la yon shape. N ap pran rektang lan, n ap fè l la. Konsa. Ok. Epi pou fill li, n ap fill li avèk yon ti koulè krèm pal. Epi pou outline nan, n ap ba l yon outline koulè sa. Ok. Epi n ap fè yon ti jere nan lajè a. Ok, nou sanse gen l konsa. But, nou pral ensere yon lòt bagay sou li ankò. Yon lòt shape sou li ankò. Ok, mwen montre nou la. Sof ke m t ap prefere sa yon ti jan pli laj. Konsa. Epi kounye a la, sa ke n ap gen pou n fè, nou pral nan insert, nou pral nan shape, n ap pran sa ankò. Sof ke kounye a la, n ap pral mete l sou li. N ap eseye monte l la, men fòk li egzakteman pafètman menm gwosè avè l. Nou wè li? Sof ke la, okontrè, wè pou n asire n ke n pran size ki bon an, n ap delete sa. Gade sa m pral fè. M pral kopye sa. Fè Ctrl C, Ctrl V. Kounye a m gen egzakteman menm lajè a. Sof ke kounye a la m pral just kenbe sou shift, m pral redwi nan longè a. M pa konn si n wè sa m fè a non. Ban m undo. M pral peze sou shift, wè li, m peze sou shift. Fè l vin pi kout. Talè. Ok. E vwala. Men sof ke sa li menm, si n ap gade la, m ap ba li, m ap ba l yon fill, men anvan m al pi lwen, m ap ba l fill la, m ap ba l koulè sa, koulè fonse sa. Men li p ap bezwen gen outline, no outline. Epi m pral pran l kounye a la, m ap fè Ctrl C, Ctrl V, m kopye l. M peze la, m ap pran sa, m pral depoze l sou sa la. Nou wè li? M ka aranje l pafètman nòmal jan ke m bezwen l lan. Sa di li bay nivo enfòmatik biyotik moun nan la. Èske nou konprann? Si nou menm nou kapab modifye nivo a jan ke nou vle, etsetera. Epi kounye a la, sa li menm nan gran, sa k deyò. Donk nou te gentan gen lè a, si n pa twonpe n. N ap fè Ctrl C, Ctrl V. Nou pral mete li, n ap pran sa. M pran sa de fason. Kote m ap delete sa, paske li potko pafè. Men m ap kopye sa. Ctrl C, Ctrl V. Nou wè li, m ap desann avè l la. Sa li menm nan m pral mete, pa konnen m ka mete sekretarya, paske w te pran sètifika ladan l. Bon, pa konnen antreprenarya, n ap mete sekretarya, ok. Sekretarya. Ok. Nou gen la, se ke n ap gade. N ap tou korije li. Sa la. Epi n ap pran sa, n ap mete l anba l. Wè li? Ok. Ok. Epi kounya la, sa li menm pou sekretè a, nou ka deside fè l yon ti jan pi piti, nou ka redui nan longè li. Epi nou vin la ankò, nou konble l. Nou wè si nou wè sa kouvri konsa la, konsa, se paske sa li te gentan kòmsi vle kouvri l, donk nou ka retire no fill la ladan l la an premye lye. No fill. E de menm tou n ap tou pwofite fè l pou sa, n ap mete no fill. So kounya la n ap wè ke lòske nou eseye move li, li p ap bouche menm jan an non. Gon bagay ki sanse bouche l la. Ann eseye undo pou nou wè sa k fè sa. N ap wè kòmsi li pase pa dèyè l. So nou pral la pou nou voye l anlè. Nou wè, ann send to front, nou ka fè sa wi. Si l ap bay pwoblèm konsa, nou voye l devan kounya. Nou wè, defwa lè nou wè bagay la vle pase pa dèyè, nou fè klik dwa, n al nan send to front, nou pou n asire ke l devan, ok? Epi kounya la, jan ke n ap gade, n ap wè nou kapab defini nivo a pou kò nou la. Èske nou janm defini nivo a? Si se 50 pousan, 30 pousan, e wè li mete l konsa. Nou pral fè menm replik la ankò, n ap kopye sa, Ctrl C, Ctrl V. Nou fè l kounya la pou asistans administratif la ki se domèn pa nou menm. Donk, m konnen ke nou pral trè wo ladan l, pa vre? Mete l la, epi bon, sa mete asistans administrativ. Ok. Epi, n ap fè kopi. N ap fè l pi long. Epi n ap desann la, nou pral depoze li. Gade la. E vwala. Nou ka menm deside fè l pi ba, se domèn nou, ok, nou kwè nan tèt nou, nou ka menm voye l la. Ok, donk sa se pa nou. Nou konnen nou bon ladan, nou gon nivo avanse, nou mete l la. La, sa se yon nivo entèmedyè, oubyen nou te ka di nivo avanse. La se yon nivo kousi kousa. Ann voye sa mwatye. Ok. La se yon nivo avanse, la se yon nivo entèmedyè, la se yon nivo ekspè oubyen m pa konnen trè avanse. Kounya la, si sa yo nou pral asire nou, padon, nou gwoupe yo tou. Paske de sa, sinon yo pral pede ap move agoch adwat ki p ap bon pou nou. So nou tou gwoupe yo la. Nou fè de menm pou sa tou. Paske la yo trè nwizib lè bagay sa yo di ap pran dekole nan men la, se tèt chaje, ok. Ann gade kòman n ap jere sa la. Nou wè jan l nwizib lè pou n eseye. Ann nou eseye ranje l ankò la. Nou konnen nou pral pase ti mizè, m konn sa wi. M konnen nou pral pase ti mizè, men ann nou voye sa la jis pou n kapab pi alèz. Ok, so, ann nou eseye byen plase li. Ok. Kounya nou pral eseye gwoupe yo. Ok. Nou gentan, nou arive pran la, nou resi pran, nan ba anpil mizè, ok. So, kounye a n ap monte avè li pou n mete l anba sa. E la ankò, nou pral pran sa. Nou pral eseye gwoupe l ansanm avè l pou l pa janm pede dekole ankò. Paske se ti, m te ka di ti eleman sa yo tèlman renmen deplase. Si w pa fè yon jan w gwoupe yo, yo pral pede nwi nou anpil. So, nou seleksyone l. Nou la ankò, nou seleksyone l. Epi bon, nou gwoupe yo. Nou kounye a la nou anpè. Menm jan ankò. Ok, nou gwoupe yo. De menm pou sa tou. Sa li menm n ap wè li gen tandans twò kole avèk sa. So sa ke n ap fè, n ap fè yon ti monte l la. Okontrè, nou gen dwa menm al mete l jis la, jis pou n kapab asire n youn pa nwi lòt. N al fè sa n ap fè a jis la. Nou te gen dwa pran l al gwoupe l yon lòt kote, wi, jis pou n kapab apre sa nou tounen avèk afè nou. Seleksyone l. Epi m fin jwenn li. Epi apre sa nou pran afè n pou n tounen la avè l. Èske nou wè l? Ok. E vwala. Ok. E vwala. Donk, se sanse sa la pou, donk, lefèt ke nou gentan fin gwoupe yo ansanm la kounye a. Nou menm ankò, nou gen dwa menm chwazi pou nou gwoupe yo tou ankò pou yo pa pede deplase tou. Nou wè li? Nou gwoupe tout ansanm. Kounye a wè sa yo la, yo p ap plede deplase. Nou ka pran la, nou mouve jan nou vle, nou ranje yo an blòk la. Pou yo plase jan ke nou vle a la. Ok? Nou ranje yo jan ke nou vle la, yon fason pou nou. Ok? E donk, kounye a, si nou fè yon ti retounen la dèyè. Ta di n ap voye l konsa, nou fè yon ti monte sa. Ok? Nou fè yon ti back la. N ap wè, se sanse sa nou genyen kòm travay, ok? Donk, nou fè efò a. Ok? Ann gade la. Ok, donk, se sanse sa nou fè kòm travay la, ok? N ap fè yon ti fè back. Donk, m espere ke nou te aprann anpil bagay, ok? Donk, sa nou pral fè, nou pral kou export li. Nou pral nan File, nou pral nan Export, Create. N ap lage l nan CG Educa, Document Course, nan seyans. N ap rele li CV 05. Epi nou tape sou Publish. E vwala, nou gen la. Donk, sa se CV nou fèk reyalize a la. Ok. Epi sa se sa orijinal la ke nou te fè anvan. Epi sa se sa nou fèk reyalize a la. Donk, m espere ke nou te aprann ase de choz. Nou konnen se yon CV ki pran ti tan. CV sa pran prè de 2 zè de tan. Men nou wè poukisa ke l pran tan an tou. Donk, si nou bezwen bay yon travay ki santi bon, donk l ap toujou pran tan. Tout sa k bon, pran tan. Pa vre, guys? Donk, ankò yon fwa, m ap di nou bon pratik. M konnen lè m ban nou travay sa, n ap toujou pran plizyè jou pou nou reyalize l. E m ban nou travay la pou nou fè. Ok, guys? So, n ap wè nan yon pwochen seyans. Ok? See you next.